M gon bòn nouvèl pou moun yo depòte Meksik yo. Si w gon moun ou yo depòte Meksik, oubyen ou menm ou te malerezman nan moun yo depòte al ann Ayiti yo, tande sa. Meksik se youn nan peyi ki gen anpil imigran. Yo oblije adopte yon ansanm de prensip pou yo ka kontwole imigran yo sou teritwa a. Se sa k fè, si pa egzanp ou Tapachula, ou gen yon dokiman, ou pa ka ap flannen ansanm avè l nenpòt kote depi w pa gen rezidans. Detay sa a, m ap gentan eksplike w li nan yon lòt videyo. Men sa k enpòtan kounye a, m gen yon konsèy pou ou anvan menm mwen di w ki bòn nouvèl m pote pou ou akoz yo depòte w la. Konsèy mwen pou ou, si w ap viv Brezil ou pral Meksik, w ap pran wout la, pa jete dokiman w. Prefere w kite l nan men yon moun si gen posiblite a, yon fason ou menm pou w ka toujou gen yon plan B. E se plan B sa a ki fè m gen yon bòn nouvèl pou ou. Si yo depòte w al ann Ayiti nan moman la a, rapidman, rantre an kontak ak Five Stars Turismo pou yo ka ba ou yon rabè de 15 pousan sou tout biyè k ap soti Brezil, k ap soti Ayiti pou ale Brezil. Sèlman pou moun yo depòte yo, nou genyen pwomosyon sa a. 15 pousan rabè sou tout biyè yo paske nou konnen bagay la di, nou konnen li pa fasil aprè yon pakou, gen moun ki di yo fè 6 jou, yo fè 7 jou, yo fè 15 jou nan wout a pye a, dòmi nan raze, lapli ap mouye yo, e malerezman, yo depòte yo lè yo rive Meksik. Pou nou ede w, n ap fasilite w ak yon rabè de 15 pousan sou tout biyè davyon w ap achte soti Ayiti pou rantre Brezil, si toutfwa ou toujou gen volonte oubyen ou toujou gen dokiman pou rantre Brezil. Gen moun malerezman ki fè erè lè yo pran wout la depi yo rive Meksik oubyen lè yo rive Panama, yo jete dokiman ke yo te genyen. Lè konsa l vin reprezante yon pwoblèm pou ou pou ka retounen al nan peyi kote w te sòti a. Paske n konnen bagay lan kijan l ye an Ayiti e yon moun ki te gentan kite Ayiti pou yon rezon ou yon lòt, li p ap janm alèz lè l wè yo retounen l Ayiti apre tout mizè ke l fin pase, se yon desepsyon. Nan sans sa a, pou nou ede w, n ap fasilite w retounen si w vle repran wout la ankò, si w vle fè nenpòt bagay, sa se ou ki konnen, men nou menm nan Five Stars Turismo, n ap ede w pou w ka retounen. Pa bliye pou moun ki toujou o Meksik, moun k ap pran wout la, pran prekosyon, evite deplase si w pa bezwen, evite flannen nenpòt fason, evite pran wout la pou ale sou fwontyè la san dokiman pou evite ke yo pa depòte w paske li pa dous ditou. Si w pase wout sa ou se yon ewo e lè yo depòte w li se yon gwo imilyasyon.